Nan lide pou ranfòse santral EDH nan komin Tigwav ak Okay, divès mezi deja pran pou pèmèt motè sa yo kòmanse sèvi popilasyon an. Kat motè ki nan santral Tigwav yo ap gen pou distribye 4 megawat kouran atravè komin Tigwav, Miragwàn, Fondènèg epi Aken. Kat lòt motè ki nan santral Okay la ap gen pou distribye plis pase 5 megawat kouran bay 10 komin, Kanperen, Manich, Chantal, Tòbèk, Senjan di Sid, Anikè, Pòsali, Okay, Kavayon ak Senlwi di Sid. Gwoup yo te an pàn, e te gen revizyon ki te pou fèt sou yo, li potko fèt, ou konprann sa m di w, se sa ki eksplike ke se sa sèlman 1.5 megawat ke n te ye la. Men jounen jodi a, gen posiblite, lè tou lè 4 gwoup sa yo fin enstale pou nou genyen yon total de 4 megawat pou pi piti, ou konprann, ki ap disponib la pou desèvi toujou 6 komin yo. Paske swivan sa gouvènman an vle pou nou rive nan kesyon kouran e toutan an, ok, men sa li menm, li se yon pwen de depa, se yon palyatif a, se sa, se yon gwo avanse deja li ye pou nou. Kòm ou kapab temwen avèk nou, nou pa chome depi ke gouvènman pran, prezidan pran desizyon pou ke nou gen pwòp santral pa nou, ou wè la avèk nou la, ou wè kijan ke nou tout o travay, e nou prèske travay 16 èdtan pa jou pou ke n ap travay pou ke nou kapab bay popilasyon an kouran. Jodi a, nou sanse, prezidan ba nou 4 gwoup ki ba nou ozanviwon de 5.3 megawat, ke, bon, se vre, se pa sifizan, men se yon pakèt bagay paske nou te a zewo. E nou pral kòmanse travay pou ke nan jou k ap vini yo, pou ke nou kapab reyalimante pou vil la. Jodi a, nou gen 5 megawat, nou pral travay avèk li pou ke nou kapab kontinye. E kòm prezidan di l nan pawòl li deja, li ap fè yon refòm nan enèji an, li pa kwè ke l ap kite nou sou gwoup e pou n ap boule tèmik, pou n ap boule gaz toujou. M panse ke l ap travay pou ke l chanje de sistèm enèji a an sistèm renouvlab. Se avèk anpil difikilte nou te konn jwenn kouran. Se deklarasyon divès sitwayen nan Tigwav ki felisite inisyativ sa. Travay la se yon bèl travay paske depi 24 out e ke nou gen kouran, e lè nou pran nouvèl nou wè motè nèf ap antre nan konpayi an, epi nou di se byen sa paske se pi bon bagay ke popilasyon an t ap tann, paske nan zòn nan sitou gen moun e se ti aktivite yo fè ak kouran pou ke yo kapab gen pen kotidyen yo. Nou wè se yon efò. Anfen, nou pa konn ki non nou ta bay sa. E nou felisite prezidan an pou tout gwo efò sa yo l kòmanse ap fè e sa l gen pou l kontinye fè toujou pou zòn nan. Nou menm nou gen plizyè mwa la ke nou pa gen elektrisite nan zòn nan. Paske elektrisite a se avè l ke anpil ti machann nan zòn nan fonksyone. Depi vin gen elektrisite nan zòn nan, espere ke ap gen plis moun k ap jwenn aktivite pou kapab fè. Sou 4 motè ki te disponib nan Okay, se 2 ladan yo ki t ap fonksyone. Sou 4 lòt ki te disponib nan santral Tigwav la, se sèlman yon sèl ki t ap bay sèvis daprè sa responsab yo fè konnen.